Pandan w chita, w ap tann lèt kote yo apwouve w nan pwogram Biden nan, ou pa konn kilè lèt la ap vini, ebyen mwen Lynn m ap di w lèt la pa lwen vini, men gen yon bagay ou te ka fè. Èske w te janm konnen lavi rekonpanse moun ki travay pou li? Pandan w chita w ap tann lèt la, ou tcheke email ou maten, midi, swa, ou leve nan dòmi, w al pipi, ou gentan gade pou wè si email la pa vini. Ou anndan legliz la, w ap priye, ou gentan gade pou wè si Letènèl pa fè yo voye lèt la pou ou. Ebyen, pandan w ap tann konsa, gon lòt bagay ou te kapab fè ki ap ede w prepare vi w pou lè w fin rive a. Ou ta renmen konnen? Ebyen, ede m pataje videyo sa a. Ou konn bagay yo, se pa kenbe l pou kont ou, fè lòt moun tande. Ban m di w yon ti koze. Gen seri de kote w rive nan peyi blan an, yon bon sitwayen, yon bon konpatriyòt kite w desann lakay li, m ap fè w konnen, lakay konpatriyòt sa a, ou p ap jwenn otobis k ap pase. Ou p ap jwenn kamyonèt tap-tap ke lòt moun abitye ap pran yo. Ou p ap jwenn yon bisiklèt paske wout la ap twò lwen. Ebyen, ou menm ki se yon moun eklere, ou menm ki se yon moun santi bon, ou pa konnen konbyen tan lèt la pral pran pou l vini, e l ap vini kanmenm, li gen dwa pran 3 mwa. Nan 3 mwa sa a, madanm, nan 3 mwa sa a, mouche, al chèche yon kote ou aprann kondwi. Peyi etranje, machin pa liks. Machin se pye w li ye. Si w pa konn kondi, ou pa anyen. Chans pòte pou lòt konpanyen an ki pral tonbe nan zòn Florida, nan zòn lòt kote, kote ki gen otobis, kote moun ka degaje yo. Men gen seri de lòt moun ki pral tonbe nan zòn rezidansyèl, moun sa yo, ou p ap jwenn moun nan fin fè nwit lannuit pou l leve maten pou l al mennen w al nan ti degaje a. Li mèt s on ti degaje, ou konprann, al koupe gazon, nenpòt bagay. Ou p ap janm jwenn moun nan gen timoun li pou l mennen lekòl, pou l al regle okipasyon l, kòb li pou l fè, pou l ede tèt li, pou l vini, pou se ou menm l al ede ansanm avèk li. Li ka gen volonte a pou l fè l, men l gen dwa pa gen kapasite. Pandan w chita w ap tann lèt Biden nan, madanm al chita dèyè volan an. Mouche al aprann kondi. Se pa gran nèg ki konn kondi. Zafè kondi k s on liks la, ebyen nan peyi etranje kondi se yon nesesite. On machin se pye w li ye. Si w pa konn fè bagay sa yo, w ap kokobe. Dezyèm bagay mwen Lynn m ap voye w al fè, pa kenbe l, pataje l avèk on lòt. Nou tout sa yo n ap tann lèt nou. M ap voye w al mete de twa mo angle sou ou. Anglè a mèt mawon. Li mèt lòt Ayisyen ap ri w. Debouye w. Paske lang kreyòl la, li pa pral itil ou. Wi, gen seri de moun ki pral tonbe nan seri de pwovens yo pral pale kreyòl. Men fò w konnen, se pa tout moun ki ap tonbe ladan l. E, sispann panse moun dwe pran pitye pou ou nan sitiyasyon w ye a. Sispann di, o, li dwe degaje l wi pou l konprann, se pa fòt mwen. Non! Manyè met nan tèt ou, se ou menm ki bezwen. Se ou menm k ap rive nan peyi moun yo ki gen opòtinite, se ou k pou degaje w pou pale lang nan. Ala sa ta bèl si w ta rive lòt bò a, ou annik pran anglè a nan sèlman yon mwa, epi kounya ou degaje w, menm lè w poko gen ka travay, ou konprann mwen, Ayisyèn gen konn brase, epi lang anglè, menm lè yo p ap peye w menm kantite kòb ansanm avèk tout moun, ou gentan degaje w, ou debouye w. Jodi a, mwen Lynn ap fè w konnen, lavi rekonpanse moun ki travay pou li. Lavi a, ou konn kijan l ye? Se yon opòtinite k ap vini. Ou menm k ap gade m la, ou dwe kenbe ti malèt ou nan men w ansanm avèk tout sa k nesesè pou w pare ap tann li. Otomatikman, opòtinite a pase devan w, ou pran l. Sispann mete kò nou sou kont moun. Sispann panse moun teni nou. Sispann panse yon moun dwe ede w, o m ap rive kay entèl, entèl konnen m pa pale anglè, ebyen tout kote m prale l a ale ansanm avè w. Nan peyi etranje pa gen afè de peye entèprèt pou moun non. M konnen w ap tann pwogram Biden nan. M konnen y ap rele w. Wi fò yo rele w. M konnen jan Ayiti ye la a, se yon sèl espwa w genyen. Mwen Lynn, M ap kontinye motive sa k Ayiti yo pou yo batay, men ou menm ki pa ka ret ankò m pa vle w touye tèt ou, si se ale w pral ale, m ap montre w kòman tou pou al goumen nan peyi blan an. Peyi blan an pa liks jan moun panse a. Men m toujou di w sa, si w konn sa w ye, w ap rive. Jodi a mwen Lynn, m voye w al fè yon bagay. M voye w al aprann pale angle, kite TikTok an repo l. Kite Facebook an repo l. Kite YouTube an repo l. Sispann kite moun ap lave sèvo w. W ap tande vye seri de bagay ki p ap mennen w pyès kote. Kòmanse chèche kote pou anrichi sèvo w. Kòmanse tande fanm vanyan sa a. Tande moun k ap ede w. Pawòl Lynn yo, se pa bagay w ap jwenn atè. Ou genyen tan w ap tann devan w, ou pa konn pou kilè, mete angle sou ou. Aprann kondwi. Ou menm se enfimyè ou te al aprann, kòmanse fè yo legalize pyès ou pou ou. Lè w rive nan peyi etranje, ou pa bezwen tounen kot leta sanvègòy sa a pou w ap mande l papye w, paske l pral fè w pase yon pakèt mizè. Pandan w wè w tou ann Ayiti a, anvan w ale, ale avèk tout pyès ou. Pandan w wè w ap tann pwogram Biden nan, pa chita. Bagay la di w se pa kanpe. Gen anpil bagay ou kapab fè pou ede tèt ou. Pandan w ap viv, toujou panse ou responsab tèt ou, ou pa depann de pyès lòt moun. E toujou konnen, nenpòt sa w ap fè a, depi w met devouman deyò, ou moutre ou menm w ap degaje w, w ap jwenn 50 lòt moun vle vin ede w. Men, se ou k pou fè premye pa a. M konnen w renmen videyo m yo. M konnen w renmen fanm santi bon an, paske w s on moun santi bon. Ou pap kite lespri w lòt kote. Pa janm bliye. Ou wè lè w anwobe lespri w avèk bagay pozitif, bagay pozitif vin jwenn ou. Al aprann kondwi, al aprann pale anglè. Epi tann, lè lèt ou a vini, depi nan èpòt la w kòmanse pale angle ansanm avèk moun yo. Yo vin chèche w, ou tou mande bò kondi. Epi w wè moun sa a, li gen pou l sezi. Pa bliye, ou menm k ap gade m la a, Wè cheve m bèl konsa? Rele m nan 613 712 2244 sèlman pou cheve. Moun an Ayiti m yo, m toujou ede yo paske m konnen ki eta peyi m ye. Si se pa t dyaspora yo, nou pa t ap la. Se yo k ede nan transfè. Ebyen jodi a, m ap di w sa, transfè la se pa lòt. Mwen Lynn, mwen itilize Sendwave. Paske poukisa m renmen l, m pa peye frè transfè. Lè w fini tou, moun nan pa bezwen leve pou l al pran transfè yon lòt kote. Li tou jwenn li sou kont MonCash li a. Yon sèl bagay, li mande l pou l gen kont MonCash elarji. Si l bezwen pran nan yon mezon transfè, li kapab pran kont dola ameriken l, si l gon kont epany Unibank. Se moun Kanada, Etazini, Lafrans, moun ann Ewop yo, se yo menm ki kapab itilize app sa a. Yon sèl bagay ou gen pou fè wi, telechaje app la sou Apple Store oubyen Play Store, epi otomatikman ou genyen l. Pa bliye, ou wè fanm santi bon sa w ap gade a, kòd pwomo m nan se Lynn, LYNN, tout an majiskil. Depi w itilize l, ou gen 10 dola. Ou tou gen 10 dola wi. Fè chèlbè w menm jan ansanm avè m. Ban m di w, leve kò w. Lavi a rekonpanse moun ki fè bon bagay ladan l. Al aprann kondwi. Al aprann pale angle. Lè w rive sou blan an, ou rive tou pare. Pa bliye, ou gen sèlman dezan. Dezan pou pwouve blan an ou kapab. Dezan pou moutre blan an se opòtinite peyi w la pa bay, men ou vin nan peyi l la gen opòtinite, w ap moutre l sa w ka fè. Lè w fin fè dezan w lan, Se pou blan di ou vle rete ankò pou di l sa l te konprann. Pou w parèt sou moun yo. Mèsi ou menm ki t ap tande m. Pa kenbe l pou kont ou non pa kenbe l. Ou konnen pa gen egoyis nan bagay yo. Pataje, di m kote w ap gade m, di m sa w renmen nan fanm santi bon yo. Di m èske w renmen konsèy mwen yo. Se te Lynn pou ti koze ak Lynn. N a tande m ankò. Babay tout moun. Men m fè glas nan fredi a.